Jaki, se nou yon jen gaso ki geye vin de lanè ki te jwen arrestasyon nan departement gredans, spesyalman nan zon pestel. Dapre foslon yo, Jaki jwen arrestasyon pou tèt li remè ansem avèk yon ti demwazèl ki poko gen 18 lanè ala draka, li gen 16. Jaki fè konè. li reme ansam avek demwazel sa depi mwa desab 2023 e desab 2024 pral fel enan ansam avek demwazel la depi yo tombe amoure e paran te deja okouran. Dejen gason ki te nan diskisyon nan vil Jeremie sou koze balo do medan matmwazel ze mesye diskisyon sa avin debouche nan goume kote youn mode lot nan tsikou lout sa ki ta pral la koz youn te oblije pote lot menen l'hôpital pour elle prendre soin. nan Ville Jérémy, l'hôpital Saint-Antoine, paske li tap soufri anpil ansama vek dou lè nan tikou lout li. Ambasade Amerikè nan peyi d'Haïti, demanti informasyon kap sikilè sou rezo sosyal yo. Kom kwa, ambasade Hanking sta renkontre ansama vek chef de gang, vive ansam Jimmy Cherizier alias Barbecue. Ebyen dirijan les Etats-Unis yo di okontra yo kondane zak violons gang yo nan peyi d'Haïti mèm si yo ap diskite ansama ki yo pou kes Sekurite yo Pendantan sa abitan Nan katsi solino Nan la ri yo Par kon ki kote pou yo ale Anpil lada yo Oblije al chita Ou bie domine Sou plase Delma 33 Tou pre ansye meri Delma 31 pardon Tou pre ansye meri ya De plase Se si la ou fe konen Yo pedi tout avwa yo Gang vivan sam Bule epi pye kayo Agravasyon Violans gang yo Se konsekans Konflik Politik Nan mita det Ekzekitif yo, dapre dirijan Unir Haïti, Clarence Renoir, ki eksprime preokipasyon pa rapor ansem avèk kriz. Sekirite akipa sispon fè viktim nan ka populasyon, an, malgre prezans fòs de lodyo souterren, dirijan politik la kouè. Moman, se moman pou la polis, ebyen, eh fè travay li. fok negyo sispon politize institisyon si la pou kapap bay reziltan. Vensèk jou apre masak konsonde, otorite polisye yo pa fè anye pou krasè gang sa vyen. Se pref gang sa vyen, se gang leta dapre vikti... Divers viktim masak po sonde ki refije nan vil Semak depi 3 oktob pase yo menase bloke tout route nan Semak si 14 blinde la polis ak tout unitè spesyalize yo ki prezen nan depatman pa mene operasyon pou demantle gang sa vye. 1199 moun mouri nan zak violans nan set komin. Majorite la dan yo mouri ak balbandi san konte yon latriye deplase ki pa akonde ki se pou yo adrese yo. Se bilan rap. commission épiscopale justice à la paix s'est la sous acte violence en haïti son 6 mois janvier pour arriver septembre 2024 dirigeant celle Dirijan Seji Lapla yo di yo regret peyi a apviv yon dram san parey samande pou ke otorite konsene yo pre-responsabilite yo fase ansam avek violans ki pasispan fè populasyon a kriye. Medan matmozèlze mensyo, anko yon lot fwa, bienvini nan jounal tout a yise konekte fou ko zami Power, e fopaw e Markus ka prezante ou edisyon spesyal si la. Bonjour, bonsoir tout le monde qui j'aime Encore une autre fois, ma vous merci. Merci parce que vous faites une confiance pour nous informer. Merci pour fidélité ou patience Merci parce que vous Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que partage partagez vidéo. Ça fait nous plaisir en pile. Encore une autre fois, si so vous tomber sous channel là, pas hésiter. Activez la cloche pa notification. Pas ou là pour pas rater aucune vidéo. Zami ou Foucault. Zemi Foucault qui débarque la caillou pour une autre édition spéciale, eh bien mes chers compatriotes, c'est toujours un plaisir pour nous recevoir. Marcus, bonjour. Comment va la vie? Comment nous la nuit passé? Bonjour Foucault, Bonjour à tout le monde qui a suivi le Journal de la matin. Nous très contents là pour nous continuer ce travail là avec même détermination. Intéressant. Eh bien Marcus, non, Jeremy, situation compliquée. La police dit la travail, c'est protéger la protéger. Se mm -hmm. sevi la vsevi Li pa nan ans Se ka jen nga san sa Ke nou pral prezente imaj li la Me dam matmoazel ze mesye Ebyen ti tonton sa wap gade la Li re le jaki Li gen ven de lane Li jen aristasyon nan gandans E spesyalman nan komune pestel mm -hmm. Dapre fons lodyo Jaki Li reme ansam avek Mwanti de mwazel Ki poko gen 18 lani A di di la police n'a La On les lignes. On Nous, d'accord. C'est très bien. C'est mm. vraiment ça. un petit qui gagne 16 l'année. Mais remet ça là depuis l'année 2023. Décembre qu'a là. elle mm. fait un an. Depuis bio ensemble. Jeune garçon fait quoi que Parent de moiselle, là, au courant qu'elle amoure. si est amoureuse. Si vous n'avez pas mais c'est ce qui est choisi là pour vous faire, oui. Et dès que vous n'avez pas aimé, vous avez fait ce qui est choisi. Il faut, dès que vous faites, vous l'autre là, oui. Parce que c'est passer passé, mais passé, mais passé, mais et puis passé, passé, passé. Et pour tout passer. Passe. Et comme passe. ça, e, bah, Donc, mm -hmm. la police a arrêté les jeunes garçons pour tête liée dans Zoki qui n'a pas gagné 22 pour apprendre avec un autre qui gagne 16 l'année Ce n'est pas possible. La polis li men mi di, la pet lode nan dezode nan departement gradans pe yia. E fok men di ou tou, yè, toujou nan gradans nan vile Jérémy, ou konen yè te genye kesyon balon, do, vini si, yi, spanatik patata. Ou plis spanatik pase, mwen pa telman kon moun yo tre liye. E men konya la, ou konen, anayit si nou toujou ap fè diskisyon pou kesyon match. Oui. E men sa ki pase nan dosi agasom. Ge dejen gason, na, ke, na kesyon balon do, yo pete goumen, vini pa pran balon do wa, malirizman, an pil moun de sou ete sa sitou nan peyi da iti gampil fanatik, mm -hmm. ebye gason mwen, demese sa yo, yo tap pran lpete batay. Mm -hmm. Goumen, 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 youn kebe loti model nan tsi koulout li. Kwan oh. se ti paye ki sensibwe, deboun. La pou pran kou nan tsi kou loutou. Se obe yu, pa gen gwo gason kono. Oui, oui. Debi -de ou yu ven la ou feb? Nan, la yu febles tout gason. La, oui. menm sou tante gason an ta bat fè depil, ki oui. ou li pou mbae la? Se obe yu, ou pa ka bat kou. Non. Se pose. Pou en febli. Ebyen eh gason mwen, yo te oblige kouri l'hôpital ansam avèk jen gason sa ou tal Branson, e se l'ot ki, ki morde la ou kal l'hôpital lavel. Doulè yon gason, se pou tout gason, se vre ke l modè l lada. Mè, li konè, se pon doulè ou kapab supportè, ebyen, eh yo te obleje kouri l opital pou al pran son, pas se ti element ap soufri yon pil. Dok nou espere ke mi se ritounen nan ita anomali, doulè a pase. E pou jan diskisyon sa ou pa kontinye, pas se nan peyi da iti, moun kontouye moun, nan kesyon match. <laughs> Bajou. Mm, Bajou. Mwen mèm bolak aipam, de gon goup fanatik. gol Real ensemble avec et comme l'autre équipe parce que l'autre Barcelone joué. qui c'est fanatique Real. Non, c'est pas pas c'est pa, pa Real qui tape joué non, c'est Barcelone qui a joué ensemble avec l'autre équipe. Mais lui même lui c'est Real, il t'a voulu pour y battre Real. Et puis gon pénalité qui shootait et puis pénalité a y gol. Kounya fanatique Real là, yes si content. L'autre l'a dit, t'as l'embarque là, tête et tout là. amis te t'inquiète en amène, oui. Oh, oui. Sac fanatique, fanatique fou. Oui, tout le monde est là, ombre, Même match là, on n'a pas fini de Tout le monde s'est saisi, wallah, caillou. Parce... Oui. Bon. Eh bien, a, et nous ne pouvons situation compliquée dans le département Tibonite. 25 jours après le massacre pour son démarcus, mm -hmm. environ 14 blindés étaient débarqués. Diverses unités spécialisées dans le département, gang kokorats ras pour koucham Face à cette situation, les citoyens dans le département, les qui étaient victimes dans le ma massacre, ils ont annoncé qu'ils ont levé le camp. Ils ont bloqué ville Saint-Marc jusqu'à ce que la police prenne responsabilité. responsabilité. Nous parler ensemble avec Désir Venesse pour nous connaître la situation. Bonjour Venesse, comment va la vie? Comment le département est levé pour ma terre? Bonjou Foucault, bonjou Makis, bonjou Akazami, internaut Taksak Sanefyo, bonjou avèk auditeur, auditris ki branche dides radio, kapsuiv, jounal la pou maten an, poske depi ouf, haïtien, so akoté, ou se haisyen kelke sou akote ou ye, ou oblije konekte pou kon sa kap pase an dedan peyi. Donk wotan pou nou rejwen yo pou mwote informasyon yo sou departman la Tiboni, tetan pou joun til, Foucault situasyon de joun joun la bin pi zivisil la departman. La Tibonite 2 pou Louvry et 3 Octob, yon massa ka de grand envek gufet e pa bandi bazgan grifyo nan lokalite Ponsonde ki trouvel nan 5e seksyon Semak sou route nasyonal. Nimeyo 1, ebyen eh sa te permette te gen yon deproamante force. Depi mm -hmm. yon not, Ministre Justice at Sekurite Publique te fe soti pou te di ke la polis te resevoa lode formel ki ka permette ke yon mette tout bandi bazgan grifyo Or de ta denouye, men nan mouman ki nan pale ya deploaman li. Ise fèt, 14 blende prez nan depatman la Tigouni, tan mouns 4, pwoske gen 4 tadew ki tale ta an renfor nan lokalite Akaye, pou tal kote support baye populasyon ki de nan Akaye ki nan situasyon divisil, a koz kout zam ki ta ptire nan zon si la, e ben depi lor, pa jem ko genye operasyon ki mene pou mette bazgan grif nan walyo, e ben diverse mob nan populasyon sivil la, ki deplase kal pre refije nan vil Semak, kap konen de situasyon ekstremiment difficile, pou sa, anpil fwayo, leve fwayo, pou pre dispositif e disposisyon pou di ke ya bloke vil e Semak, tout aktivite ou nan ide kap temen, ou mwen ke l'Etat arrive kontren, yo bon problem ki existe mm -hmm. la kayo nan ponson de kap ki kabran ke ou retoune la kayo. Pou kon yon negosyasyon ki responsable la polis nan arrondissement Semak la, apè se fè avèk direkter, profese d'ekol, ki nan ponsonde pou mande yo, yo mèk fèti moun yo retounè pou yo vin l'ekol, ya garanti sekirite yo mm. populasyon, yo mèk sou trè poudan, ki par lè pren nan operasyon sou poudè a sa, porske yo konè, epi lè kontrol la fonksone, oui, sa pral pèmèt, yo itilize l'axis, yo pral kontrol, ponsonde tout aktivite a fonksone, nan kèsyon operasyon, sa pral menè, sa fè populasyon li trè prè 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 Toujou ap opere nan divers lokalite E nan rejon Balatibonita Malgi prezens asamblende sa akotande E bi kom informasyon 11 oktob pase ya Banti Kokorat Sanasyo te kidnapè Plis pase 300 moun Sou route nasyonal Nimeyo e mm -hmm. Sa se temwanyaj de moun Ki te kidnapè, ki libere mm -hmm. Le meye te deklare 200 moun nan men lan foko li te gen 200 moun nan amel. Ki jan l fè? Li soti sou route nasyonal nimeyo 1. Apreman woperaçon ke la polis, te fin di ke yo te fè, nan koko rat se rase. Ebyen, la polis patrite, mal gen tande, kel te minis justis, kel te direkter jeneral la polis, kel te premier minis, e kel te egalman responsab nan tout nivou a travè l'Etat, uh -huh. yo deklare la polis gen yon lot konpontouman, se la polis, se polis militer, yo fin fè operasyon, yo tou konsolide espas, ebe nan departement la Timonit, tentatif ki te fèt lan, li pat kembe avèk konsolidasyon espas kokourat san rase. Sa pral pèmèt, landemè, bandi kokourat san rase te kidnapè, plis par se 300 moun. Yo kembe desan la dayo, ki jan wote fèt ri pou te libere, yo gade moun ki age, ki te libe jwen yo, Femm ki te avek ti si bebe blanche ki te nan men yo, yo te libere yo, sofer taksi motosiklet ak sofer kamyonet ki pou alapren moun yo, menen ba yo, yo libere an chanm sofer taksi motosiklet ak sofer kamyonet yo. Apar de sa, tout res moun yo te rete an dedan e, e, e lakwa peris nan baz koukourat sa rast. Hmm. Informasyon ke moun ki kidnape, ki libere, ki peye la jan pataje ak nou, espas kote la polis rive nan kaye, Benji kote yo te ekraze ya. Mm -hmm. Sa pa gen, se vre, se kay Benji. Mm -hmm. Men la polis poko pointan rive nan espas koko raksan raskote yo sekestri Et moun yo kidnapè ou ya bezwen pakouri plizye dizen kilomet an dedan lakwa peris kyo rive kote moun yo sekestri ya e se lo informasyon e otaj sa ki te peye la jan pou libere pataje ak nou foko konske estime Li di l wè, ke neg yo tan de nou anpil kote yo yon dan, mm -hmm. e ben nou beke informasyon sou mode fonksyonman yo. Depi se reage, ke nou wè ki an dan, mm -hmm. la kwa perise informasyon ke nou de pataje deja. Neg yo konstwi yo ansam abri la dan yo kote yo sere moun, ke yo kidnapè, kote yo sere machin, ke yo vole, kote yo sere ansam machandis ke yo detounè sou route nasyonal nimeyo 1 an. kanta la polis ki di ki la menen operasyon kote Koko Ratsaras, mm -hmm. ebyen, eh jist aprezen li pa parekler pou moun yo ki nan depatman la timonite se souboudiraj ta ese fet pou fet tanpase. Se gen disblende jist aprezen ki rete presen nan nivou depatman, eh pou ki sa, parjam, kongen les operasyon d'envergure ki rive fet pou al demantle e Egan Grif e Koko Ratsaras tou moun re, divers renkote fet avek divers otorite kelte justis kelte moun ki ke dan soucete sivil lan nan nivou departementi de la Tibonit. Direkte departemental aktuel la, Kalebe Xantis, bay de garanti ke la prentre sou Tiriye la Tibonit, la prentre sou Lyon-Kou, tout randevou sa yo, piyes pa rete kembe, person pa konen, ki kote potret yo e, se rete moun yo rete, yo e strateji ap chanje, padan populasyon ap konen de sitwasyon kre difisyel. Non di ou padan wiken nan, banti basre de fyo frape, yon seksyon kominal ki se tirivye la tibouni ki se troasyem seksyon respektiveman lokalite de lonye kote yo pote ale plis pase on santen bèf pou peyizan yo yo pote cheval, yo pote kabrit ale, e san kote moun ki blese akbal kal kouche sou kaban l'opital, padan prezans divers unité spesyalize, padan prezans ofisye kenyanyo nan nivou debatman la tibouni e jisk aprezan, sikil asyon par certain, sou national nimeo 1 moun yo kap toujou esey pointe de ka foupèy pou yo vive nan komine Lester, a tout perez, mm -hmm. e meye reitere salte di ya ke l pari pou l alfou masak nan komine Lester e pa gen piyez dispositif ki pran bo kote otorite l'Etat yo. Moun kap vive nan site di masak estime ya. Nan komine Veret, mande avek woy eta majo la polis la, mande avek direkter de portemental polis la nan la tibonit. Blende ki te Veret lan, yo deplase, yo voye ak ayer, eske se nan yon plan, chè yon rentre pou fè bandi bas genzou fyo, rentre al krasè, si te dimasè yon simya, porske depi plusieurs zo, yon pa reprezense blende ya nan komine Veret Sabay, gwo kè kase e gwo tè tchaje nan komine Veret. Ban gade ki jan situasyon ye, nan vil Semak pou maten, pou nan gade divè son lot espasyon, eske yo leve avèk aktivite kap fonksyonè la dev, nan ap di ouwi nan vil Semak, sa ki li avèk kesyon transport an komè, ou transport publik, e wav jwen taksi, motosiklet, de tout form, de tout kalte ki nan vil lan, kap menen elevyo al pren pen de l'instruksyon nan espase abituel kote l'ekol yoe mem jan avek si la ou kap pren direksiv pou al nan machè, ebyen eh yo deja bel e bien prezant apren direksiv yon machè publik lan, e dayo depi bien bonan machè e publik nan vil seman ki te deja rempli avek moun ki soti tout patou pou alen nan espase deja gen gros problem, kesyon nouvo machèn, avek anse machèn pou kesyon plas nan nivyo machè ya, pou kapab eklate yon konflik, si responsable nan la meri seman kapap nan dispositif mm. e gade kesyon a trite l'pebyen pou evite ki yal gen problem nan mi tan yo, nan sa ki gen pouwe toujou avèk kesyon servis ekonomik pou finanse nan si te ni sa isajè anan vil semak ni toujou pare tre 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 difisil e se yon defi e ki nou e aranje pou kapab leve poske situasyon difisil an pil. Peri pe si moun kap soti nan vil semak pou kounye a pou rentre nan kapital pe ya nan fondopres li pare ekstremèman difisil li pase de 3.500 goud a 4.000 goud pou an moun ki te vil semak pou rentre nan kapital peya akwa situasyon difisil ken konen ki egziste sou route nasyonal nimeyo 1 mm -hmm. respektiveman avek agravasyon ki rive nan komine akaye 4 fwa pi komplike e menm difisil pou e pasaje avek a sou fweyo kap frekante tronson route lan pou sa otorite ou ta dwe a reje pou ek vijon kap pren kontrol situasyon nap kite veli semak kap pou nou fon koutje direktman nan komine e liankour nap gade situasyon nap pase pa moun pou nou ke moun kap sote nan komine liankour, swa pou rentre semak Pou vini nan satponsonde, yo oblije pase pa mon e yo mon ki reprezenter go danje pa rapor avek jan espasa li konfigure pou machin ak motosiklet apfretantel, otorite ou bezwe aranje, pren kontrol situasyon se yo tou, route, etou et son route li an kou e mi bale aponsonde ya, pou o mwen gen prezans la polis nan espasa ki kapren ke sitwanyen yo travese sa piyez difikilite apwa di sa kesyon aksidan nan moun pou moun yo travese pou entri semak lan, li reprezenti gwo menas apso la vi, e sitwoyen ak pasaje yo kap frekante espasy la. Nan pronsyon de pou aten, nan ansem aktivite ki liye avek kesyon transport, yo repond pou randevou nan nivou stasyon, pou menen moun yo alvake, avek aktivite yo nan disfiran espasy, ou tak a di gen kek kamyonet ki ke ouwe, ki apre pren konfians, e soto avek patroui. Ben deke ouwe yo, men yo Et très prudent, n'importe où est-ce qu'il faut payer. Même ça, n'importe où est-ce qu'au ministère, pour ceux qui n'ont pas connu qu'il est, car il n'y a pas de vape qui a fait tout. et où ouais, la population qui mobilisée dans l'espace à kafou sur route nationale numéro 1, dans le périmètre commissariat passoal, côté qui était abandonné, qui est couvri avec FATRA comme zone qui était isolée, et la population, pressé chaque jour ils ont fait combite pour nettoyer espace pour cliner, qui a permis vivre bon vie normal, pour force de l'audio, malgré, ils fait quoi que ce pas rien, et directement dans di la population déjà préparée pour fouler le béton. Je dis qu'il y a des là pour exiger autorité, prendre la responsabilité, mener opération pour créer ces gangs, ils ne pas avec gang, niveau de la tibonite apre kat l'anè, ki y ap konè situasyon ki boku plis diffisil nan nivou debatman la tibonite. Nan komine Lester, aktivite ap tenter repren nan preske chak joun, men ou bie bonè wap jwen moun ki vin vakè avèk aktivite yo pou labren di chwa kase e de wap chèche moun pou fè remèd nan espase sa komine Lester ou pa jwen, porske danti koko atsen rasyote anonsè ki ap di fè masak nan zon nan, sa alèn ke moun yo boku plis prudan chak minit, chak segond, pou yo pa le viktim, porske otorite nan la polis ak nan l' piye ke yo genyen, se apre masak apre al deploye, moun yo tre pwidan pou yo pal tombe nan situasyon sila nan pakite kouvin lesea pou nou rentre nan siti de l'indipendance sanan gounayiv, pou nou gade ki jan situasyon yon pou maten, nabzi yo se yon siti de l'indipendance ki leve avek rayon solel an kap patante pointe bel gen dnyan jak apresi donkwa barel pandan e soufe kamionet soufe motosiklet kap fet aksi deja prezan nan divers aksyo apre mouten disan pou al depose eleve pou yal resevo apen de l'instruksyon memjan avek si mason yo, yal cheshi yo tou Pou vin depoze yo nan nivou machè publik, ego naiv, pou yo vin chèche kote la vi fèkwen malre situasyon ekonomik la toujou paret, fèkèdifisil, et mèm komplikè. Pabliye ke fèt Saint-Charles-Bourg-Mè a avansé la pou gè, zite dè depo de san, mè jysk a prezant ou pasansè, gen pi as dispozitif fèkèdifisil. ki ka permette a ki ou santi ki ou nan espri fèt an siti denebe de san kote fatra ap fèm observasyon nan divers kwen kote ou pase son situasyon ki montre au mwen ke otorite ou tarib nan vis responsabilite. Polise sikilasyon ou deja prezant nan divers aksyon ki ka permette ki sikilasyon li repon korek e malgre e anpil fwa prezant se kon nan la ou ya sa pa anpeche gen aksidant ou tse ki li fèt men yo fè e fò kanmèm yo rete prezant nan divers aksyon ki paret Trè danjè, ka pèmèd ki populasyon vakwe avèk aktivite yo. E sou konferans ansyen senatè, yon relator tchè, bay, nan biwoul, nan portopris, ayer, e bè, di deja souleve an pel debat, lèl pale, di trikina la premiè estans nan vil Gonaiv, ah. ki te klini, ki te la vil blan, takou la nej, ki te telpagè, an yon pouè, avèk kesyon, asosyasyon, e gang, e sa ki yon pouè avèk konplo kont la sute di l'Etat, e eh bè, e moun yon nan Gonaiv, deja aposek pou kesyon, sou avni la justice nan nivou depatman, le ansam moun kap vive respektiveman nan vil Gonaiv, konen ke anse senate yu ge la totu li genye de relasyon etroate avek M. Kokorat Sanasyo, nan batay ki ou tap men de kondjovnel Moïse, akot Ariel Henry, e eh ben si on om nan la justis desi de di ke M. Sao inousan, e eh ben moun nan site de la depresyon fekwe, pa gen avni pou moun kap viv nan departement la tibonite nan sa kilye avek kesyon ensekirite, poske nek ababinyo, touzou gen moun nan la justis e nan l'Etat ki pou klinyo malgre gen jifte. Po fete, pou mette ou de e kat miray, ebyen eh ou toujou gen moun, kap eseyi kode, padan gen lot, kap dekode, mm -hmm. sou situasyon ke moun yo, si ke nan nivou debatman la tibone. E nap graple, se te juj Gimi Telo, ki te pren dosye a, apre juj Luma Ludo, nan 19, anse senate, Yurila Toto, te devini nek maon, pou la justis nan, nan debatman la tibone. Ebyen, eh juj de l'ekip, Gimi Telo, sa pral pren dosye a, apre de sa, pou valde yurila Toto, ti, E lavi blan tanpou la nej E jusqu'a prizan, pa blye ke kokorat sa ras E meye, di oui Se yori la totu Ki kouz kokorat sa ras, kre kote liya Paswe li men, se jist sete... nan tou goun moun Kelteye, ebyen se te Sivil, e semak Nan kad evasyon ki tap vetan, ki tal cheshe Kouti vin mene mouvman Ariel, Henri, Foucault, voilà c'était ensemble Informations à aucun délire, partagez à vous Pas qu'on laisse une question, après une question, c'est pas une question Bon la journée, ou même avec toute ma cuisse Et toutes amis, internautes, auditeurs, téléspectateurs Qui blanchez les plateformes Yes, moi pensais que vous disiez tout bagaille Oui, merci beaucoup, passez bon la journée Merci Foucault, merci tout le monde D'accord Bon, là Pour qui ça la police te déploie ? Et la police pas de bien plein pour ça ? La polis pat gen plan pou lte itablil nan y, la ansibonit. Donk, li vini, sal ka fe al fel. Se menm jan, lor ne kwa zon fi, li pat gen plan pou lge tavel, li fe sal ap fe al pil ale. E si la polis te vreman gen plan pou lte rete nan la ansibonit, ta pou e ke li vini, l'etablil normalman. Si se konkou la ame a la pande, ou il mande konkou la ame a, e pi sal ap fe al fel. E pa gen sou kre vreman nan fekou la. Mba kwe la polis te prepare pou lta al sa vyen ou bien pou lta alen nan al tibonit. Et puis generalman pou lte fes al gen pou lfe a epi pou lrete. E mba mba kwe sa. 14 blen di diversi. Mba blen di okya ba. Seleman eske gen polis e se vwe? Kwa se fwen boze. Kwa se fwen polis se mde wè nan debatman al tibonit? Wè. Mbe wè pil wè? Anpil, anpil, anpil nan diversinite spesyalize, sambli eti mesye, e, e vet ekipi ve, vet, e, vet fonse yo. A, tizan minou yo. Kenya. Oui, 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 oui. Tège diversinite oui, spesyalize, oui. plus Kenya, oui. Mm-hmm. Kitale. Oui. Mou kon depi ki lem mwa bare la yo, yo papre glan yon sirye. Pardon si mi di sa, Marcus. Mm -hmm. Parce, komon te ka kompran? genye yon responsable la polis nan depatman. Se vre, mwen men bakache dou, de m kritike yon pil, pase ke, si mse chef nan depatman ma kus, mm -hmm. mwen gen ap avansi, non. mwen gen ap bay problem. Chak lèm montè, nan direksyon la polis la, mwen man demateryel, mwen pakajwen materyel, mwen gon chwa pou mwen fe. Me kom etan donen, neg pa borisit yo plis kwen an rete nan pleye sak si se sakfe yo komplis o liye yo demisyone. Si mse responsab yon departe man gasom, ge degoup san sal kap bay probleme. Ge deg ou bandi kap touye moun, sankanpe, ambaje, mwen ap touye moun, mwen ap rache moun, mwen te ou premye fwa mwen de materyel, mwen te ou desyem fwa mwen de materyel ou, mwen te ou troasyem fwa mwen de materyel, mwen pa kaje mwen de materyel, fwa mwen rap lem. Avan ke, mwen te vin policye, mwen te sitwaje aisyen d'abor. Avan mwen te policye, mwen te sitwaje aisyen, sa ve di, Sekirite ya, se zafè tout haïsien, se pou tout haïsien kapap benefisye. Men, si m vin responsab, den milie haïsien koun ya la, m mm -hmm. la pou m proteje aksevye, pi ambaje m, m mwoy ap touye, m mwoy ap masakre, m mwoy ap viole. Kwa mwote ak akopren makus pou se papa nan departman la Timonit, ou gonti moun 16 an, ou gonti moun 14 an, ou gonti fi 18 an pou konan gason, Ebi gang nan pa sel di meni me wom relem antre nan baz. Ou pa ka fan yeno? Non. Ou pa ka fan yeno? Ou pa ka diyan yeno? Ou pa ka di, di bitit la pale yeno? Ase gang nan pre toune la vin fiz yeno toutwi. Oui. Konya la, pou fi sa, pou ti moun sa, ramase ti paket li, ale jwen gang nan. Li fet de 3, 4, sa depen de fason yo wel 12 kantite jou yo deside kebel yo ap fel. Mm -hmm. E bi apre sa, pou ti le ou la geti fya pou l'mache pou l'aljen gramouni. Efeksyon, sida, mbakache di ou, sa yo pap sispan augmente nan peyi ya. Yo violel, papa lal la ap gade lwant, indinyasyon ap touyel. Pase ki papa k pata reme defan pitit. Bo ou konon jen gason ki debake kay papa, papa borde an di paske fol kon ki esu ye avan chwazi, fol konfiyans an sama vek pitit li, epi pou not mem, jos balon nime ou pou lal kouchel. E se pa ou sel nou kap fe bagay an sama vel, se pluzyen. Ou mem an toke polisye responsab ou gen pitit. E gangi yo banan ans, yo pren fom, yo pren gason. An bachon tout sa pase. Ou monton premye fwa wale chache ou pa jwen. Ou monton deseye mwen fwa wale chache ou pa jwen. Ou monton toazye mwen fwa wale chache ou pa jwen. Page pias moun ki eten el nou job. Mwen gwa chwa pou mwen fe. Mwen demisyone. Mwen kre ansan mwen avek populasyon. Mwen tal chache mwen tal chache mwen pa jwen. Ebyen moun kon la yo pa sensib pou nou. Mwen mwen tire kom la. Ke yo meton lot. E gade bie. Materyal ap vini. Comme étant donné ce monde qui t'a passé plusieurs mois dans le département Qui connaît Qui population La a dit pour accompagner la police pour mener l'opération. Vous comprenez bien oui? Joue matériel, elle est Massacre fin fait, massacre la fête des dollars. La vie matériel, massacre Et puis il seulement avec qui sort hélicoptère. Tout, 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 ensemble avec Gary ils ont changé, ils ont metté l'autre. Il faut le rechiter ensemble avec nous, il faut le replanifier, li pas nous en bien, et puis le temps a passé. Et puis, je porte parole la police adjoint, parce qu'il y a deux, il faut bien dire qui est. Qu pot, et Lazare. là, on pose la question sur le dossier ça. Est-ce qu'on pense que le responsable actuel de la police dans le département... ka bay rezultat nan depatman la tibonit pwiske te gen yon ki la ki konzon nan e o mwen ki te kapak bay yon rezultat pi rapid. Ase li men mi te gen tan gen plan se materyal li pat gen. Jou materyal yo vinyan, nou chanjel nou meton lot. E di nan, toutman reybra le normal, e de zavon se kap fet, ge operasyon, ge zon kre, yon ban nou rek mati. E jounen jodi ya, imagino pou gang nap demak nan, nan lokalite de lonen pou yon brote bef peyisan, brote cheval, e pi, Ambame la polis, gang na kidnap an paket moun, sa libere. Li la, yo rive nan espas, kaze kaj, apre sa vini, oh. yo vin prezent, yo prezento demo sozam, demo sozam, mm -hmm. so epi yo fè foto, yo download foto, yo ale sou google yo tape, yo pren se foto, yo netway, yo fè kolaje, epi yo lage nan figi nou. Bon, entou etan Marcus ki te montre o chef polis la. <laughs> la oui. Mwen sa te pase, mwen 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 mwen

Mpa konè, kanmèm, si pou bel gaso, pou l'rive sou moun yo. Mpa konè, si msè gen tout kap devlopè, eske se pa an probleme gen kap devlopè nan poli, sou poli, an se jamè? Se, pou maladi atap devlopè sou poli. Sa msè gen la sou poli. Poutou kwa apren an sel kou makis? Se ta chita pase krem? Ey, makis. A la je, msè. A je, sa mwen konè ki se mistè, we gaso. Gon seri dene, goun dene ouge 60, ouge 80 lane, se, se kounya ou la geno fechek mou fle nan peyi apou pos. Bakan yon ke posib, non? <laughs> kan menm, se pou bel gason, son moun ibej erive, sa ka erive se soubon, se chanmen. E ke mba telman tou ou finwe, me gri mou. Pou ven? Moun ki nan tsi kou loma ki si ok. Moun tsi pi kele tou, ok. okay? <laughs> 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 Ay, bon. Eeey! Eh, eh... <laughs> Sakrive, monsye, efektivman nou fè. Sa fè ou mwen, ba mwen, te goun, goun anse yon depute ki te fè yon mwen mm. trabay sa. Kwa yon ek ti gwa vi, pa son jenon la, men, mm -hmm. de, de, de te, ke, men se di wè ki monsye kareman chanje kolol. Men sa pou an fin kompran ke monsye te sabli li tapote nan ling moun mante li e oh, oui. yo. E menm kolon. Tap cheche pikle. Tap cheche pikle. E ti molé yon, depute ti molé yon. Ok, ok, ok. Kwa se nan depute de ti gwa vi te. Mm -hmm. que ça a changé couler lit et après il de comprendre que c'est dans la ligne Monsieur de qui fait que le change couleur La bat pour le sembler. Et bon, bon, mais et, et parce que chef là on est en position à pas viser l'essentiel. Il me dit ça ici là, on est capable de diriger. Faut garder ça qui est essentiel, faut garder ça qui pas essentiel et en fonction de ça proposer. Je dis à ça qui est essentiel, c'est évaluer ça qui est là et pour dire bon et par rapport à ça moi qui est là Men ki sa m ka fe, men ki sa m pa ka fe, men ki sa m dwe fe, men ki sa m pa dwe fe. E se sa ki pral bay negyo an plan, e an pil fwa se sa negyo pa genyen. Men m kopren sa ki fe negyo pa genyen plan tout, se poske se de negyo an ik pral la, ou de, a, ah, e, ra, mou pap fwa en la, vin nan tet polis la. Ga ekoni, an, ah, oh, monsho an fe 20 an la nanasyon zini, ou met vin dirije Haiti, vin kom pomiye minis, nou menm nou deja kon agenda, ou menm, ou pa oblije gen plan, ou met suiv plan nou. Ou anpren, wè gwa nou, wè plan nou, e pi, tout ba mâche. Donk se pa de moun ki te, kom si, prepare, pou te vin rampli an seri de fonksyon. E sa ki pi djou avèk Ramon e, Ormil, se pwase ke, Ramon Ormil te deja echoui. Mwen kwa, e se jout ki te revoke, misye pou en kompetan, e jout te di l'mem, jout dezavou, e, misye nan yon reyunyon, publik, li montre tout en kompetans Ramon, ki pourtant, E te ba an pil rezultat kom responsable de CPJ. Se yon nan ek ki pase nan de CPJ ki ba e plus rezultat. E lera mou te chef nan de CPJ. An pil nan ek politik te pel, poske l pat pe travay sou an seri de dosye sensib. Yo akote moun anekdot, e raman an Republik Dominiken, fe arre te moun ek l tap men anket sou li an Haiti. Donc ça veut dire monsieur tellement à loin monsieur contre on est en la République dominicaine maintenant enquête sur lien en Haïti monsieur fait arrêter monsieur Loboa. Mm -hmm. Alors arrêtez-le. Voyez-le en, en Haïti pour venir répondre à une question. Ça veut dire son so, necle qui était le travail et c'est une année que effectivement ça a obligé Bali c'est pour lui lier Amérique au terrain mettre travail en pile à parce que monsieur t'ai montré le de travail et je te voulu compter sous Ramos à un certain moment pour yo E serebou nan seri de parlementer ki te kre koronpik nan, nan gang nan seri de bagaj. Don lera mwa al fonti tan Etats-Unis, nou bakon ki sa la regle avè ki Amerike yotou. Aka isi yotou. Aka isi yotou. Aka isi yotou. Nou bakon ki sa la, la regle. Mm -hmm. Don ramo, kon problem ki mgen avè yotou. Ouè, chak direktor general la polis ki vini, li aji an fonksyon de pase lè nan polis lan. Par rapport a situasyon ansekurite a la, gang kap fera yon pi l kote, mwen m depan seke Ramo tapral plus nou an metode demonte le gang avek entelijans. Wapwe, Ramo ak Leon Charles wap fon komparison, se, se de chef diferent. Kren. Leon Charles wap nek kite souvan wak tete komon militer, komon nek de fos, li toujou kompren pou demonte le gang yo, fwa l utilize la fos. Parce que c'est dans sa C'est approche pas le collier et c'est passé le tout. Comme ancien officier de l'armée et puis comme ancien responsable de la marine. Ou après, Léon Charles, quoi d'un force la police débarque, débarque écrasée, brisé. Je te crois dans ça. Et je te crois tellement dans ça. Les pattes mesuré et ça t'a coûté le poste-lit déjà dans la police en 2004. Et c'est ça qui fait que Marion Risol de devient remplacer Monsieur. Monsieur, je te K la koz an ban polisye al mouri nan fè an seri de operasyon kou de pointe patè mbien montè. Et donc, Léon Charles li mèm ni kouè nan sa. Men Ramon ra li mèm, Ramon Ormil, Ramon te kapte et soubouz et montré que l'ap dément lè gang yo avèk intelijans. Et e, pou an sèl fason ka dément lè gang fòkou. Ou ka dément lè gang nan tire kou de balso gang nan, mèm chan si tou ka dément lè gang nan infiltrasyon. Eh? Oui. Ou montè yon kont lòt la et pi ou dément lè gang nan kareman. Eh? Ou infiltre gang nan yon. Eh? Donk ramo komon e kite bay rezultat e nan de sepeji, mpase ke se plus apos sa ke l tap mize sou li, el, se kapap petet bay rezultat? Non, l tap bay pi bon rezultat, pase la se anle ou tap ke imet gang. Sanle, oui. pase lotre de operasyon apene ou bi l gang yon pale sou rezo sosyal yon, mwen mkontande yo. Gede ka fwe yon rive yon diyo, la yon diyo men, ki es kap finansyon, ki es kap boza magbal pou ki sa ke ou pa, pa denonsel. Idou nom baka denonsel ki es ki pral vanman akon. Men kounya la, e, padan ke kout bal ap tire nan katse popile wap, wap bate ak gang nan, mm -hmm. fok gon lot ekip kap travay pou wè ki kote zam nan pase. Ki kote bali ou pase pou a rejoin gang nan? Mase gang nan li, mem si la polis fè 5 jou kapè, la ptiri ap fè 5 jou lap kapè, la ptiri an se mak la polis. E la plenye pandan la ptiri an se mak la polis, kesman lap ap vin piche. Fon konen ki, ki kote kap, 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 kap vide, vide katouj kon sa souli nan kate popilè. Mpase ke la polis ge kapasite pou fè sa. Bon, a mweske se ta mem nek gouvernman pase l'ajan entelijestan yo separel. Se l'ajan entelijestan yo separel, Makis, li vle di sal, vle di ya ou, akwa bon. Kompran biye, se si l'ajan klak pou mene anket pou keme le boss gang, e pi les otorite, sa pran de minyo, sa pran 3 minyo, separel l'ajan, li kler pou kompran ke moun ki nan insekirite yo, moun kap finanse sekirite ya, yo kache de yon yensis... moun ka finanse en sekurite ya yo kache de sistem sekurite ya problem liye problem, e malouzman debi kek tan la e mem, mem Leon Charles kem kritike yon pil nan emisyon kem fe deja te rive e o mwen fon demonstrasyon de fons efektivman, sa se vre la kaj lan monsan jou oh, so, ne mwen pe fwa kem gen pil kritik kont li kom chef la polis ki te paretman an pe tou wot diplomat, e tou an pe politik tou. M sou jè mikè lan jèdè yon, tout lè anè abay, abay yon, policier, la ap bay problem. M sou yon pou an polisye, l'antre nan vilaj la, e nèk wò fè foto, montre bolan mè a wè, e nan baz la wè, tout nèk wò lè gage. M gen lè brechon lè sa, pi fò nèk wò se gran avignon te monte yon, si tout pat monte net. Wap wè, men depi lè sa yo, wò pa jèm mwen la polis fòn demonstrasyon de fòs, nan trenon bas gang, epi li fè foto, non? Li moun, ou oh moun montre li lal fè foto, li moun teke, ou oh moun montre ke gang nan kou kakou ripou liwi. Bon, natirèlman, tout ba, sa ou fèt avan 12 mars lay, le polis yon talon. Lay, yon yon prip. Sa se sète ke apre 12 mars lay, epi li polis yon moun inan vilaj la, ba la, an ti jan chanji. La polis yon di tèt li pè tèt ke, a, ah, jan m depanse ba la te fasil la, li pa fasil kon sa, Ganyo gen lè gen fòs tout bon. Makis, ganyo ki gen fòs la map kliyon sa ma vò, fòs ganyan, sèndan la polis tali anko. Sak yon nadè yo, men bas el gen lot fòs tout. Ou e ka toujou gen lot fòs, i ka gen fòs politik. Men pre, mou kapak di, sak yon kliyon sa ke, fòs ganyan an dan la polis. Paske kwa moun te ka kompren, pou, Sek polisye mouri nou kondisyon parey. Kot operasyon an te monte. Koman gang nan fe gen tan fouye trou pou blende tombe? Koman te ka kompran pou moun ki ap kontrole dron nan an le, li pa an kontak direk an sema vek solda ki souterian kap mene operasyon gon intermedye. Le m fin we, epi pou konya la pou mrele, Makis mou di, Makis, men sa mwe we, Ou même après ça pour reler l'autre qui souterrain qui a le coup de balle là. Ok? Pour dire yon mes côtés pour yon fait. Comme ça qui te devant le compite à des un bel bout de temps, c'est depuis. Alors, pour me dire, moun qui te devant un compite il passe un bel bout de temps. au mm -hmm. moment, eh bien, il dit bon, il faut mal chercher un petit peu à manger, oui. Pendant l'autre qui souterrain qui a tiré le coup de balle là, oui. Il y a qui là. Moun ke kwa donen operasyon. Mm -hmm. La le chèche manje l manje. Kou nyalè apre lèl relèl relèl lèl la telefon yon baka jwen ni. Mm -hmm. Lot lak te sou donen di. Yon baka de telefon ou. La l vòjè la telefon ni wè chabou lè. Li wè wè prache policye mèt nan mouret. Mm -hmm. Epi apre aksyon sa ki fin pase ya. Koumyè moun ki arete. Mèm kler se ma vò. Mèm os Etats-Unis. Yon ekip soldat. yo ka l'akompli yon misyon nou l'ot peyi, lè yon toune yon pran prizon pou tout vio yi. Bien sur, men solda gen kouman si al kap juje, si l koumet ton krim. Efektivman. Si l koumet ton krim, si pa entre nan kat de misyon ke l te genye. Efektivman. Moun si al ki la pou sa. Men nan peyi da iti. Si. Efektivman. Nan peyi da iti. Kwa moun te ka kompren pou operasyon pase kon sa? Pou polisye yo mouri. apre polisye sa yo moun, moun mwen fantom seksyon nef, kade nou dechene, nou prale cheche kon polisye, msonje Yannick, Yannick manke nou moun men baka kompre an makus depou haisyen sou kaze, sou brize, sou fè de zon, li sou mou le li se pitit ou gou fè ray rapidman wè mou, nan moun, nan mè goch la lagon mouch wak mare Libe te ou la ma, nan la koupa to prens, an dik ah! nou nyo fè, yo prale cheche kon polisye Palè nasyonal tèd doat yop. Tout sa sèdè pou fè ki sa? Sèdè pou wabout si ansem avèk asasina jouvne lwi. Sa salte e wou. Kwa moutè kakopren pou sèri de polisye mouri kon sa. Se pa nèpot polisye nou. Se de polisye ki pase divers anè ka preve. Formasyon. Mm -hmm. Polisye sou atou. Mm -hmm. Yo manje ou nan situasyon. Pa goun moun nou. Pa goun moun ki arete. Pa goun moun ki kondane pou krim sa. pa go ken anket ki mene paske yo konsa yo tap regle. Ebi apre sa, soufran selbe la, moun ki te responsab operasyon, operasyon sa mal pase, ki sak tap kwa doni, se dekore, yo te dekore li, ou servis literal. Epi apre, sek polise yo, yo mouri pou detouje yo, fomi yo selmak pedi epi. Mm -hmm. Se la, oh. se sak femdou ke, pwemye moun kap sipote gangyo el nami tan la polis, Basè, ou operasyon pa ka fin, piye planifiye, epi pou gang nan gen t'arrive an mouman pou la pou fouye tout, pou le se si, pou le se la, pou le se lo, pou le gen t'ap prepare tan nan la polis. Basè tou a te fouye an fwa. Basè tou a. Basè tou ke, mwen mwen kon informasyon ke mte gen, se ke, e soma a ki toujou ki ven nan la polis lan, gen polisye, gen group polisye ki avek DGA menm. Kap fè travay DGA. Chak deje k pase, li gon goup polisye ki Ale, yon ap fè travay personel. E se de polisye ke deje a geno a kontè sou yo pou fè de misyon trè spesyal ki kapab bal plus e dimansyon kom deje. A lepo ak an nan la polisye an te gon a fè Tim Leyon. Bon. E nan Tim Leyon, mwen mè personel mèm de gon zan mèm ki vitim nan Vilaj de Dieu. nan jou sa, nek mm. ke mwen, e, nek kafou, ke mwen dekondje foutbola vek li, ke mwen alen nan universite, mwen jete la den tou, okay. ke malouzman mouni, e mwen jete, mwen jete te swat, e, se apre ma papon ke mwen jete fe pati de Tim Leon, mm -hmm. e nek sa ou teren de zopayasyon tre spesyal, Il a fait pour Léon Charles parce que Zamim Stanley Stanley Eugène, c'est monsieur même. Ok. Et monsieur son équipe prend formation à l'étranger là dans l'Équateur et c'est une équipe qui a maîtrisé Zamou a dit qu'il y 30 ans bien. Mais mm -hmm. next ça, eux même. Quel que soit à côté Léon Charles besoin à l'omission, vous aller. mettre minuit, vous allez. Donc next ça vous, plus non. Non, nan politik ke teknik. E nan misyon ki te fèt lòt bo atou, gen aspe sa rampi, moun pwede pwa konen, leon, leon chal te vle, kom sin da djou, se neg pali yon, ki pou rewisi misyon an, men se sekretman tout. Awe zi, an dan misyon, sa te kon lòt misyon. Paske, kote map djou neg yon rivye, alo, le stand, le, kote stan le viktim nan, yo te depase limit ke polisekte yo te fè misyon yo mèm, yo te de riveal. E se konsane, e nan sa mwenye gyo moun. Dok sa ve disene direktman ki te la pou Léon Chalok. Se la verite nou bi jè di. Ki vin fè kè an, se preske dè groupe ki an don misyon kap fè dè travay diferan. E sa krive, sa m aprense kè an dan men misyon sa, mm -hmm. gen gen goup polise, ki wè man kèdè lòt goup, ki wè pat konen kèdè yon an misyon. Dèk se moun ba repit si krive nan, nan, nan 12, 12 mors la. Dèk sa krive se ke, an dan men la polise lan, an misyon ap fèt, tout moun pas sou men langè yon don. Kè lè? Dèk e se moun sak bel la? Gen inspektor gen moun payo, Dischef mm -hmm. e misyon gen moun pal ou? Eme, sel la bagay la komplike a makis, panse, le espektya gen moun pal, deje la polis la gen moun pal, kon bagay pou konen an peyi da iti? Kon m'ekspiko me sa, oui? Si mte pase nan pos, m patre isi, kon lot ki vini, m pape de la avanse, ma plis me te ansam avek, moun kik kont moun ki nan plas mteye ya pou mfele chwe, ol yem metan sa mavel pou m avanse. Si le ou chalge ekip li, e spektya ge ekip li tou, ou te kapap di, tou de ekip sa yo ap travay pou poteji ak se vi. Nou dako. Me atasyon, de chef yo ap travay youn pou fe lot led. Ge ka furi ve, ou ka sezi we, chef polis la, mare sosis la gang ni, pou l'echoue inspektè. Ge ka furi ve, tou wap jwen inspektè, mare sosis la gang nan pou echoue chef polis la. E nan peyi da iti, suivi bien, koman on nek vin, vin chef polis. Yo pa vin chef polis par rapport avèk servisyon, pilgrad, patati patata nan, m tou yo m mreblase la. M batay m fò echoue, pi m vin mreblase wapre. Même pour la police, même pour le chef, même pour les gens qui dans la police, ils ont des outils importants, carrément. Ah, ben, ça arrive en pile. Et c'est que, on a demandé la police pour le résultat. En pile, nous ne peut être pas rendre compte de ça. C'est comme si, en même temps, on demandait la police pour faire l'impossible. Pour qui ça me dit ça C'est parce que la police, en vendant demander le résultat, l'État supposé la vie chaudière. Avan. Exactement. Donc, sa mwen el ave chou di ya, e sa Exactement. nou yi teknikman, fok ta gen vetin ki fet, e fok po, tout polisye ta sou menm langyo don. La polisye fok la polisye ta uni anvan ke la rentre nan kesyon de chou ke gang. Ya. Yeah. Mwen wè konen ah, sa, que... la polisye. La polisye mwen mzi nou sa, mwen mse sel chita mba chita avek de polisye, mwen mgan pil nek m konen, chite nan universite.

Terivon mouman, gonsan mimi ki tap fèm kopwen ke e polisye plus pè polisye paray yo ke ou pè gang. E polisye e, plus fè gang konfians an an sate mouman ke polisye paray yo. Mou la, an institisyon rive nan nivou sa. Fok gomba alek fèt la dan nou nan espas la. Hmm. Fok gomba alek pase. Fok gomba alek pase. Kale? Donk, sa li eksemman mouman important pou moun yo Kompren, lè la polis se mwe konek, gwenè ne ki ka travay? Ouè, gwenè gyorile, e mkwen responsab pale nasyonal koun ya, Vladimir parizon, son ne ki ka bay rezultat? Mwen de... mse pa jodi, a mwen mte de gizan mwen ka payem de vla, ki jan mse ka travay, ki jan mse kon travay, ki jan mse kon batay. Ou kon ta de ou djou, gwenè nek, se poske yo pa jwen la me ya apade ou jen gasok, feke lè ou jwen la polis la ou vle felta kou la me ya, On est qui Guy Philippe par exemple, mm -hmm. on est toujours comme militaire, mais là, pas joué l'armée, il l'entraîne la police, il fait la police tant que c'est l'armée. Mais par raison, c'est pratiquement le même genre. si so, on n'est pas qui la de l'armée, mais il joué la police tant que c'est l'armée. Par raison, en passant, c'est ce qui mettait campé unité Boyd. Et après, jamais se ce formé Boyd-là, il formait un le corps militaire. Et tes ce moment les boys de la fête, les la boys de la tellement puissant, il est tellement redoutable. ils doivent se mettre à à droite à gauche. Qu'est-ce ça, se Eh bien, la police. Li. Parce que les boys de la ne sont pas ton côté. gon menace, Ils obstacle. C'est eux qui si vont tirer les obstacles. La menace, je pense qu'il y eu en Corée, t'es y a eu qui ont été sur les Et j'ai l'impression qu'ils pas débattu en nèg yo pas quitté même Zandolite. Non, ils te balèvent c'est vrai. Des bouts de bois, on continue à se retirer quoi. T'as ou... pas qu'ils même endolés vivant, tout n'arrange. Regardez, ils vont au côté. C'est pas là, c'est rapporté. ou Rapporté que ils ont dit, il a l'impression. Pas monde qui dit ouais, non mon qui dit il a l'impression. Bois de laque, même mêmes manchette. manchette. Donc ça veut dire quoi ça Il était tellement puissant, tellement redoutable. Doa zi men oblige re lembre, e mte kompren pou ki sa, poske Boyd lan, si se la polis, se la polis, si se militer, se militer, men si la pa jiko sa, se kom si son polis militer ke li. Boyd lan vin dezaktive, mba kontak pase, bon, jodi ya la yo reafekte, yon seri de negansi. Politik ki krasel, ekon sanvel. Kompren? Men, se jodi ya mwen Boyd lan te ka util, e yon negansi te kouk pa rezon, bon, mba mal di folte direktor jeneral la polis, koske le negansi vin direktor jeneral la polis Ou gen ne pre sot travayite kon fè avan pa fè lankor, plizim fè an travay administrateur. E, eh, ki tem sou lot bagay ankor, gen dem moun ki kabay reziltat nan pos ou retire lwal metel nan lot li pa kabay menm reziltat. Pabli yele neg la vin chef polis sou lot vaid. Oui. Gou, gou alèz neg la vin gen makus. Li vinon, li vinon, wè. La lèz. An bre alèz dan tout sa. Wè. Ou ouais. nye se pali menm kap... Pasè, lè wap kout bal pou pote jete tout, avèk lè sè lot yo ki kapè devan kap sivè yon chèflè, son lot sensasyon. Oui, lè chèflè pasè yon la ouyatou, bel bagayoui. Exactement. Ou plakou, ou plakou, ou pil kotej del. Oui, gonjant. Mwen fwè mwen mènen baye la, se polisye ki soumote yo kap dou. Ouve. Ouve. E pou mèm konton, chita nan friz la man. Makis, ou chita. Ou siè, gade nou. La dwa. Ou yawè pa ou klid nan kor. <laughs> Zamou se pa ou menm ka li chèche Se metè ou vin metèl pou moun garçon oui, Si manjou oui. se pa ou menm ka pleve Se leve ou leve ou jwen nige tapre Se levo ou jwen nige tapre Oui, e nou selman sa tou Se <laughs> kout fil wap resevoye ou dek Gran chèf wap fè foto avèk dek Wou moun hein? De moun etè nasyonal wow, Wou seri de otel wap domi E pabliye Wou seri de gwo to wè nan peyi da iti Ki gang pil kop gap chèkotou

Bon, Makis, so, bonman bon do bagay, an palan de la polis, kis an panse de, de, de chef sa, Karl-Henri Boucher? Alors, Karl-Henri Boucher, mwen mse lan sa m konen de la polis la, parce m kon fok, fokus sou la polis an debi kèk tan, mm -hmm. debi lontan. Karl-Henri Boucher son ek ki son go teknisyen. Ou nè ganse de polisye ki plus kwen an zamyo, mwen mse kwen an teknoloji. Sa vezi si son ek la, sin da fè polisye, sin da mè te kesyon doun nan batay la polis, nan jere drone, nan jere yon seri de materyel teknologik, apay teknologik, Karl-Henri Bouchet ap trez epotan. Msyo ekstremement entelijan, kompeten <truits> ambatiz la. Ok. Mou ka seli men, mou ta pa doni yon konjouasyon. Son ekip ou la polis lan e de manyan modern, kom si son polis... Nante pa, msyo, jan polis e NYPD ap foksyone, se kon sa polis ap foksyone, tou. Donc, men Karl-Henri tou, se on ek ki... Mem jarempil lot polisye, ki ase politik. politik dan la mezyou ou, misyo kede nek politik li byan veyo, daryo sa kfer di misyo Lavalas, bon baron ti misyo Lavalas vre, men son mm. nek ase politik tou, men mkopren lor nan Haiti, ou li difisil pou pa nan, pou pa nan politik, kwa se menm nek politik ap cheshe vin byan vo. Mba se yon nan pwen fok alan e boucher, se sa, son nek ki metrize teknoloji, petat yon nan pwen feb misyo tou, se pwoske li ase politik, donk pou mwen mson nek kitek a travay, Mm -hmm. E mba kon sa k pase Bon kom se sou misyo pose m kesyon Men mse sa m ka di sou misyo Men veritab nem konen ki kon fè la polis Kom konen Lem di konen se pa kot chita avè Lon mwen, mwen konen fè mi misyo Se Frans Leobou Ki son ek okay. informasyon pou sa Kom si kom polisye E pabli nen la polis la gon, gen, gen, gen de kategori de polisye Gen de polisye qui sortent comme officiers de l'armée, qui voient la police, tant police policier militaire, Il mm -hmm. y a des policiers qui prennent formation. Sous la police, qui viennent des policiers, des de lecteurs qui ou un aujourd'hui à France, leur bout, qui apprennent ça même. Okay. En France, M. Passe, En Europe, M. Passe, en côté il pré formation. Mais le problème, c'est que, on bataille dans la police, à Foucault. Bon bataille entre les Américains en formés, avec les Européens formés. C'est extrêmement difficile pour un qui était formé la France de chef de la police américain à Baril. Et ça fait pour qui est allé à un peu mal pour être chef de la police mm -hmm. parce qu'il n'est pas formé dans l'école américaine. Donc, c'est toute bataille que vous considérez. pile peu qui un chef de la police sorti si Washington. Marion Dessol sorti si Washington. Michel Angé de Washington. Et dernièrement, c'était soit Michel Angé de soit Rameau. Finalement, a dit Rameau le voilà là. Donk se sa, alon yo fè neg yo fè, fè vot, men, e finalman se ramou. Donk gon, gon problem konsen anapolis la mais... lan, sou anapolis an Europe, e menm sou tre fòr, Amerike kon fè si bap fòr. Mwen se menm la tou gen batay, toujou kon batay nan fòr. Mwen moun sou bagay, se sa, se sa moun ki di swa dizan yo an lekol yo se intelektuel nan peyi ya pa ka kompren nan wè. Oui? Koman te ka kompren? Fransè a di a bay koudmey, Amerike yon di la bay kout me, se pou bien ete Haiti, pa vre. Me, moun ki fomme me, pa les Européen, Amerike pa faye yo konfians, paske model fomasyon ke yo bay moun sa, yo pa pa akseptel, yo pa ge kontrol li, yo akonde sa yo foure nan sevel li. E Amerike yon pa ka azadel, al foure bouch li ou bien, al mene anket, faye espyo, etsetera, pou l konen sa yo sake yo bali. Eso wa sa mdou la. Pase hey. servis etelijens tout de peyi sa yo, yo strong. Mm -hmm. Me, ou menm ki yon Haiti ya, ni sak sot la Franslan, ni sak sot Etasunian, yo pap vin travay pou enterre Haiti, se ak ou pou degajor, pou formé policier, pou mette sekurite la kayou. Esko kompren? Se Kom, de peyi ki djou yo apèdor, yo nou pa fè lot konfians non an kesyon formasyon. Sa pa pide sa pase nou, pase l pa gen kontrol li, l pou l pa vin fèm pè di avantaj m gen an peyi an. Yon pa bay lot pase nou. Kounya la, an pou ekzamp, si denye man embassade franse a, m tap gade solda l amè da Haiti kap bal talon, nan katsye general, yon fòmè diverse e santèn e solda pou peyi da Haiti, l amè sap ka reglou mèd sou teritoa, komprèn biè wè. Oui? la France fome les Etats-Unis li men ap toujou djou la polis e la parangel pou la mes ap apase deja formation ke la France li men ap di klen e pap kite la France la France vine prekontrol pap kite la mes apase e sa les Etats-Unis ap fome a tou se pa kapasite el bral geye Pour mettre sécurité dans le pays, Pour y a là, en dé à fourfons choix dans la vôtre. là, quitte ça à gauche, quitte ça à droite, pas gagner, va venir régler dans le pays, Pour moi, c'est à nous-mêmes, les haïtiens, pour nous mettre à l'académie, nous camper, et non seulement ça, tout pour nous chercher, l'autre, et amis, l'autre partenaire, pour négocier, pour nous dire, eh bien, nous avons telle quantité de soldats pour la formation, là, la et les gens, ça rentrer. rentré, faut capacité, tout pour réussir pour, pour rentrer, oui. Haïti a notre tête pour faire formation, pour faire apprendre mais Formation, c'est bien. Mais chaque pays qui baille une équipe soldat formation, pas oublier, les à partir des salles qu'on est, des a pour payer les remettre, mais ce n'est pas sentiment patriotique, l'autre pays a le C'est pas que... Il ne pas servir Haïti, non. Mais ça dit à l'ajustement, m'a vais ajouter ce c'est que... Quand on forme, on a une chance pour développer un l'amour pour lui. Claire. Quand on fait un an en Équateur, comme jeune garçon, qui de formation dans la police, c'est sûr que vous prendre le jeu ménage Vous avez des gens qui ont l'air latina. Et puis, bien sucré, bien bon dans la bouche. Et puis, l'heure pour quitter, pour rentrer à Haïti, c'est obligé d'entrer, mais automatiquement, vous avez à Haïti. Pourquoi pensez qu'il pour tourner en Équateur? Parce que vous avez des matrices. Parce qu qu vieux qui sont de l'autre bois. Et ça est extrêmement important, la caïmoune. Ce n'est pas, pas pour ça, c'est pas pour ça, résoudre les formations et former vos mots. Vous comprenez Parce que bon, bonjour, bon pour que tout le monde apprenne à pays, c'est depuis que nous avons gardé nous. Mm -hmm. Et ça, so, pour développer sentiment ça c'est depuis que nous avons nous. Pour respecter chaque grand héros, mais qui travaille c'est chaque jour qu'ils se levent et qu'ils fournissent des dans tête, oui. Mpa sonje ki es ki te fe deklarasyon, zan di lò bezon de ti yon peyi, atakel nan sistem edikasyon, epi apre, ou ge peyi yana moun, santi re yon kout bal. Pase, formasyon se konti bagay ki piti, si ke yon ka program moun, zon fin di, ou pat ka fe soperye Markus, gon jan, yon chwenning yo, yo, moun, yon avansan sa mavo, jiska sko vin vire wap sote plitip plitip, ki sa wap ap fan sa mavo, yon ka riset wit. le monde ça encore qui continue d'avancer dans technologie manger ba ou capable changer sens tu ba yo capable on tipi qui la chop et puis on va oublier sous haïtien pas besoin d'eux encore bon bien sûr donc tout ça c'est ça fait toujours préférable que si y a forme des gens, yo former yo même si ce n'est pas en haïti mais à l'haïtienne donc et, et ça les faut pas être tête nous mentir tout gon niveau ne beaucoup pouvoir et pour n'a former des gens, à comment pour utiliser des appareils technologiques dernier cri fait que ça parce que nous-mêmes, nous pas nous pas. Je dis à la gamme nous-mêmes qu'à résoudre nos problèmes gang. Pendant que dans l'autre pays, gamme